Madame, Monsieur, de votre patience, merci de l'intérêt. C'est Patrice Dumont qui est avec nous ce matin à la rubrique Le Point. Sénateur, lòske m tande yon jounalis, pa egzanp, enplike dan yon skandal kèlkonk, sa pa vle di ke m blan kou nèj, se pa sa m vle di. Men ide de espri de kò lan e lwayote, si w vle, bon, se pa lwayote egzakteman, m te vle di, men solidarite, si w vle. Konn santi ke m deranje un peu lòske m tande yon jounalis enplike nan tèl ou tèl pwoblèm. Lòske PP Dumont, ekskize m si m oze di PP, e ap viv des scandales en tant que sénateur de la République e ke gen des collègues li, non yo ta site, ke se swa nan kidnapping, nan akwentans avèk Arnel Joseph et autres, nan scandale de détournement de fonds. Lè nouvèl sa yo vin jwenn ou, di m sa l fè sou ou. Sa yo fè sou ou, sa nouvèl sa yo fè sou ou. Li devore m nan imanite m, li devore mwen nan imanis mwen. Imanis lan vle di nan pwojè ke pèsonèl mwen genyen e m kwè gen anpil moun ki genyen pou nou toujou mache vè yon moun ki toujou pi bon. Li devore m nan sitwayènte ayisyèn mwen. Paske lè genyen skandal, lè w konnen pandan n ap pale la a, gen yon nèg, gen de twa moun k ap fè kout plim pou 3 milya tounen 8 milyon, e se o detriman de la nasyon, ebyen, se pa yon kesyon moral, une fois de plus, du bien et du mal. Li devore m paske se yon kesyon egzistans, se yon kesyon de moun k ap mouri. Ou sot pale la yon jèn fi ki te vin isi a, ki rele Kesta, epi ou kontan tande ke li pase avèk briyo bakaloreya. Jèn fi sa a. Mèsi, mèsi paske w tou bay nouvèl la pou mwen. Je vous en prie. Jèn fi sa a, si tout moun ki senatè, si tout moun ki depite, si tout moun ki minis, si tout moun ki prezidan de la Repiblik, si chak prezidan de la Repiblik se vòlè y ap vòlè kòb peyi a, Wendell Théodore, jèn fi sa a p ap jwenn anyen. Kesta p ap kapab fè bakaloreya l. Se osi senp ke sela. Se dlo ke moun Kòniy yo p ap jwenn pou yo bwè, kòm de fèt yo pa gen dlo pou yo bwè. Se zonyon ke moun Fonvèrèt yo fè avèk pòmdetè yo fè a, yo pa kapab pòte li nan Kwabosal la, paske vagabon anvayi 5 mèt 50 yo, kraze mache a sou yo, epi yo menm y ap manje mizè. C'est de cela qu'il s'agit. Nou pa pale de yon afè de ou se moun de byen, m se vagabon, m se sesi, m se sela. Non. Oubyen w ap pran pòz vagabon, oubyen a misye bezwen pase pou pi bon. Se pa de sa n ap pale. N ap pale de yon bagay trè konkrè. Yon bagay trè konkrè. Lè yon moun fèt sou tè sa a, li se pitit yon Ayisyèn, yon Ayisyen, gon papye yo rele konstitisyon ki ba li yon pakèt dwa. Moun yo pa pran, moun yo pa vle pran sans lè yo di ke le droit, droit au logement. Kisa sa vle di droit au logement? Sa vle di ke pa gon moun ki adilt pou l pa gon kote pou l rete, se pa nan lari pou l rete, se pa anba galeri pou l rete, li gen dwa. Sa vle di si l pa genyen l de ses propres moyens, fò Leta konstwi l pou li e pou l fasilite pèman an. Le droit à la santé, se menm bagay la. Nou pa ka, je crois vous avoir envoyé un exemplaire d'un rapport, du rapport d'une enquête que j'ai menée pour la commission santé du Sénat de la République sur l'hôpital général à l'occasion de la grève. Gen plizyè dokiman ou voye ban mwen. De la grève des internes. Ok, de la grève des internes, c'était en mai dernier. Se koripsyon ki fè lopital la vin on mouroir. Se on kote w al mouri. Se koripsyon ki fè peyi a nan eta sa. Donk, lòske Donk, la Constitution mwen menm, kòm, wi, est violée. La Constitution est systématiquement violée. Le droit au loisir, stad Sylvio Cator ap ouvè, moun yo pa ta bezwen ap peye pakèt kòb sa, 1000 goud. Non, par contre, yo peye nan lòt peyi. On est d'accord. Wi, yo peye nan lòt peyi. Pou al gade yon match. Wi, le droit au loisir et le droit à la culture. Le sport, c'est de l'ordre du culturel. Donc, il faut qu'on aménage, pou amenaje li, il faut que les ressources ki disponib yo, nou pèmèt peyi a sèvi avèk yo au bénéfice de tous. Alò, lè ou di, mwen menm, jan m di w la, mwen ravaje, mwen santi m devore. Paske rapò DCPJ bay, kote m ap travay la, administrasyon kote m ap travay la, kestyon la, moun ki travay nan kestyon la, gon misye ki rele Ismic Choute, c'est le chef de cabinet du questeur au nom de Louis. Yo jwenn non machin, youn, yo rele Ferville, Jimmy Ferville, gon Anel Auguste tou. Yo jwenn non machin 370 000 goud de coupon de carburant nan machin yo. Est-ce que vous vous imaginez ce que ça veut dire? Èske se biwo Sena a machin sa a ye? Ensuite, vous vous rappellerez sans doute que mwen te denonse la pratique de location machin ke yo sistematize nan Leta a. Chak moun ki direktè, chak moun ki chèf genyen yon rent-a-car. Vrai ou faux? Atansyon, wi. Li konnen ke, or, la loi punit la prise d'intérêt des employés, des fonctionnaires, des activités kote ke se yo menm ki pral regle kesyon an pou la sosyete, epi se yo menm k ap fè biznis lan. Conflit d'intérêt. Conflit d'intérêt. Et le problème nan, c'est que, une fois de plus, c'est pas une question de bien ou de mal. Se yon kesyon y ap favorize l'entreprise privée. L'entreprise privée de Jacques Engrand Gabriel, pa nan, li menm li pa senatè, li pa depite. Li menm li pa minis, li menm li pa prezidan. Lè l fè antrepriz li, li gen anplwaye, li bay anplwa. Epi li bide pou l kapab jwenn yon kontra. Epi se moun ki la pou òganize a, epi se moun nan pran l, se tiye w ap tiye peyi a. Lòske ou santi ou devaste, ou ravaje, lè w aprann nouvèl sa yo, èske ou rele kòlèg ou yo, ou pase yon ti kout fil pou w poze yo kèlke kesyon, a savoir, èske sa w tande a fonde? Èske ou konn fè sa? Non. Mwen pa fè sa. Dans le cas de Gracia Delva, li te revini nan seyans lè skandal la eklate a. Senatè Senatus te di ke, te fè konnen kiyès ki nan Sena a genyen rapò avèk Anel Joseph. Li vini, li salye m, mwen salye l tankou tout lòt senatè. E mwen menm, j'ai essayé de m'informer à mon tour. Et j'ai trouvé des informations. Je savais que l'enquête était en cours et quand l'enquête a donné des informations que les uns et les autres ont pu avoir aussi, si yo te kapab poze de twa kesyon a de twa moun, tout de suite, j'ai demandé au président du Sénat de demander à son tour au sénateur Delva de surseoir sur les activités du Sénat et évidemment de renoncer à son poste de vice-questeur. An fèt, mwen menm, mwen klè sou sa. Le degré d'accusation sa, par yon instance d'État, DCPJ ki jiska prezan montre l egzanplè, akize donk on senatè, pou mwen menm, fòk li sirswa sou aktivite senatè la ye. Mwen pa gen dwa, yo pa gen dwa retire l, non. Yo pa gen dwa retire l. Men, fon ti kanpe. Wè, fon ti kanpe. Ok. E se menm bagay la pou Onondieu Louis tou. Wi, ke yo aprann nou la ki devan kabinè denstriksyon. Evidaman, se yon nouvèl ki vin jwenn mwen la. Se li menm ki deside ale pou kont li. Li te anonse sa. Li anonse ke l prale. Antouka, biwo l te anonse sa. Vwala, antouka, li, nan moman n ap pale la, sanble ke jij la t ap tande l. Mwen menm, mwen di prezidan Sena a ke twòp tan pase, pou pa genyen yon lòt moun k ap siyen pou Sena a. Mentnan, ann wè mekanism pou leve iminite yon senatè. Gen moun ki panse ke, gen moun ki panse, osi kirye ke sa kapab parèt, senatè, gen moun ki panse ke se kòmsi m ta di w iminite a se yon chapo li ye, ou ka retire l lè w vle. Se menm senatè a ka di, bon, oke, pa gen pwoblèm, m leve iminite a. Oubyen li di, senatè, prezidan, oubyen prezidan depite, leve iminite a pou mwen. Ann retounen sou mekanism lan. Ok. Dabò, ann pran yon egzanp. Ann kòmanse nan sa jodi a, Ikrèn. Depite Ikrèn yo vote yon lwa pou yo retire iminite yo. E prezidan Ikrèn nan te gen sa nan pwojè politik li. Li genyen yon majorite e depite yo vote ke yo retire iminite yo. Sa vle di ke si lajistis repwoche yon bagay. Donk globalman yo fè l. Yo fè l. Otomatikman san ke se pa. Wi, yo tou, se yon lwa yo pran menm. Ok, pou di ke nou pa gen iminite ankò. Pou yo di ke yo pa gen iminite. Nou vin kòm de senpl sitwayen. Sèl iminite yo genyen, se iminite politik nan pawòl yo. Yo pran, yo eksprime ide politik yo jan yo vle. Yo fè yon akizasyon sou youn, lòt la reponn, etsetera. Pa gen pwoblèm sou sa. Men pawòl ke w al vòlè, w al touye moun, w al vyole moun, epi ou gen iminite, ou pa ka pase devan lajistis, non, pa gen bagay konsa. Bon, kounye a, kijan li pase? Se lajistis, pa egzanp, yon parlemantè nan yon sitiyasyon kote li anfrenn lalwa, jij denstriksyon analize l, li wè ke moun sa a, yo di ki depite, ki senatè a, li twouve ke gen ase de rezon pou ke li tande l. Li rekoni koupab. Wi. Li pa rekoni koupab. Dizon ke non. Yo wè ke genyen des indices. Des indices, sinon menm des preuves ke li kapab te fè ak la vre. A se moman la, jij denstriksyon an fè konnen sistèm jidisyè la, li bezwen tande, non, komisè di gouvènman pral voye l bay jij denstriksyon, epi jij denstriksyon ap di ke fò yo jije l. E pou yo jije l, fò leve iminite. A se moman la, y ap ekri prezidan Sena a pou yo di li ke fò yo leve iminite tèl moun, paske lajistis bezwen jije l. Eksplike m. A se moman la, pral gon vòt. Wi, pral gon deba. O nivo di parleman, swa a la Chambre des députés oubyen o Sénat de la République. Eksplike m reyaksyon senatè Renondieu a. Èske etap yo pa deja brile la, lòske li pran desizyon de son propre chef pou l ale vè un juge d'instruction? Èske se konsa l te dwe fèt? Attention, je le dis avec beaucoup de prudence. Mwen pa kwè iminite a apateni a endividi ki senatè ou ki depite a. Se li apateni a kò la. Donk se kò la pou ki di l, pou ki di ke wi, li pa gen iminite a, nou retire iminite a. Donk, il est à la disposition de Wi, men èske sa fèt deja? Èske sa deside? Non, li pa fèt. Kòman eksplike ke l pwosede pa antisipasyon la? Se son chwa. Se son chwa. Non, men èske sa m konprann nan kòrèk? Èske l kòrèk? Wi, ou gen dwa panse ke se yon antisipasyon. Ou gen dwa panse sa. Se yon ipotèz. Paske mekanism lan, se ke jan w di l lan, tribinal òdinè yo ekri palman pou mande l pou mete X à sa disposition ou à leur disposition. Mentnan, m pa kwè konsa l fèt la. Non, se pa konsa l fèt. M pa okouran ke Sena a resevwa demann lajistis konsènan senatè Ronald Louis. Bon, antouka, nou espere ke se pa spekile n ap spekile, ni ou menm, ni mwen menm, e ke se petèt pa omisyon. Genyen yon nòt ki sòti de biwo senatè a ki di senatè a pral mete l à la disposition de la justice. Ki te anonse sa depi yè ou avant-hier, je ne me rappelle plus. Wi, menm si w anonse w ap mete w à la disposition de la justice, èske se pa Sena a? Nòmalman, se te sa. Bon, ok. Mentnan, fò nou ale vit paske gen de twa ti pwen pa w ke m konnen ke ki se bagay pa w, m pa t ap renmen pa pale de yo. Nan ankèt ou te mennen, ou te relve ke genyen 20 pou, jodi a n ap pale de sekirite kounye la, nou ap pale de kesyon sekirite a. 20% efektif lapolis nasyonal afekte a la sécurité des officiels. Èske se te chif kòrèk la, sa? Se te sa w te di? Wi, se sa m di. M pa te di non. Mwen kontinye di l. Wi. Donk 20%. Mwen gen sous konbine e prensipal sous lan, se direktè lapolis la. À l'époque, c'était Michael-Ange Gédéon ki ban m chif sa yo. Men ekoute, dakò. Answit, 20%, m kwè w te di gon 2000 ki nan palè. Wi, 2000 nan palè, 30, bien que je ne l'ai pas entendu personnellement, que l'ancien Premier ministre Jacques Guy Lafontant te di ke, lè m fin di sa mwen menm, te di ke se 7 polisye ke l genyen à sa sécurité, ki atache à sa sécurité. Se sa l te di, men mwen menm, sous polisyè ofisyèl te di 30. M ap ba w yo. 30 Lafontant, 17 Céant, 10 Lamothe, les autres, je ne les avais pas. Par exemple, pour président Privert, président Martelly, ou d'autres personnes qui ont été premiers ministres. Je vous fais remarquer que mwen pa kont ke genyen, ke ansyen dignitè sa yo genyen sekirite. M pa kont non. Se yon kesyon de kantite. Kantite. Epi dezyèmman, mwen menm, mwen kwè ce qui se passe à Village de Dieu, Martissant an jeneral, sou wout nasyonal nou yo, e li, bagay sa a, li fè ke polisye yo ki dwe genyen yon respè sitwayen, yon respè patriyotik de la part de la population, de la part du peuple, yo pa kapab jwenn li. Yo pa kapab jwenn li paske tretman ke yo genyen, tretman finansye, tretman sosyal ke yo genyen, li trè an deca de leur fonction si noble d'assurer la sécurité. Mentnan, gon ti limyè m t ap renmen pote pou mwen, se DG Gédéon ki te ba w enfòmasyon sa a. Absoliman. Èske jodi a. E ou remake ke li pa kapab opoze l a sa minis li vle fè, minis de la jistis. Se sa m pral mande w. Ki kote lòd yo soti? Lòd yo, se le Conseil supérieur de la police nationale. Se Pa egzanp, premye minis lan. Konbyen polisye ou genyen ou menm avèk ou? M gen dwa a 2. Ou gen dwa a 2. Konbyen ou genyen? M pa genyen. Ok. E si ou vin monte prezidan Sena, pa egzanp? Prezidan Sena gen dwa a 5. Ok. Mwen menm, je serai le roi du monde. Je serai le roi du monde ke m ap limite konsiderableman sekirite m. Limite l, vous savez, vous n'êtes pas la nation, même si vous représentez la nation. Men sa m te bezwen konnen, senatè. Si jodi an la, mwen genyen, entre guillemets, on titre, m senatè, m depite, m minis. Kijan sa fèt? Èske se mwen menm ki antre anndan lapolis la, epi m chèche kèk zanmi m, kèk moun ke m te gen bon rapò avèk, epi m di, e ou menm vini? Wi. M bezwen w vin nan sekirite. Yo fè l konsa. Non men, pa gon otorizasyon. Yo fè l konsa. Ou di, paske la sécurité, elle est personnelle. Wi. Yo pa kapab enpoze w on moun. Wi, men mentnan, èske pa gon lòt demach aprè? Wi, a ce moment-là, wi, ou fè demach. Donk, èske, ou di sa, se sa yo rele ou detache. Polisye a pral detache. Ok, mentnan, wo eta majò la oblije, anfèt, direktè jeneral la oblije dakò. Wi, paske se la lwa. J'avoue que je ne sais pas si c'est, m pa konn lwa a. Men se yon lwa ki bay dwa a sekirite sa a. Ke pou. Donk, depi m mande l, se ban mwen. Si m mande 20 tou, ban m 20. Si m mande 50, ban m 50. Non. Se sa. Non, li pa, malerezman, se yon kesyon de yerarchi. Sètadi ke se minis de la jistis lan ki mande premye minis lan, ki mande minis de la jistis lan, ki li menm mande chèf lapolis lan pou mete X polisye o sèvis de tèl pèsonalite politik. Oubyen èske yo pran polisye an epi yo fè demach sa yo a posteriori? Wi, se sa m sot di w, la plupart des policiers ki detache nan sèvis de tèl ou tèl ofisyèl, se polisye ke ofisyèl sa a te konnen, te abitye avèk li, se zanmi li, li te leve nan menm katye avèk li, se fanmi l tou, paske se yon moun pou l fè konfyans. Ou Vwala. Ok. Mentnan, ann rapidman, Alò, tout kesyon, se, si w vle, se dispwopòsyon ki genyen ant sekirite VIP nan peyi a e sekirite pèp la. Wi. Non, mentnan, se yon pwen ke w evoke paske w santi, vu énormité bezwen de sécurité popilasyon an, se yon kesyon. Non, c'est évident sur les routes. Vous allez à Jacmel. M pa ale ankò. Vous allez à, ou pa ale ankò. Depi kèlke tan. Wi. Men alò, m pa ka ale de fason regilyè. Wi, wi. Lè w pral Jakmèl, si w fè yon aksidan sou wout la, Mouri. Menm ou mouri. Ou mouri. La sécurité routière, ça n'existe pas dans notre pays. E ou bezwen polisye. Kisa k ka fè kat la rebat? On lòt enjenyeri, la conscience nationale. La conscience que c'est la sécurité de la nation ke nou dwe privilejye. E poukisa Sena pa travay, pa egzanp, sou, poukisa Sena pa travay, oubyen senatè Patrice Dumont pa travay pou kreye yon kò espesyalize dans la protection des VIP? Non, Sena pa gen, okenn kò pa gen dwa konstitye yon polis pwòp. Gon bagay yo te di, yo rele la police parlementaire. Se yon vye pawòl. Se te yon antant ke Sena te jwenn avèk lapolis pou senatè yo dezinye des postulants pou yo vin polisye. Se pa, tankou m ta di w la, de moun ki pral fòme. Sena a pral fè polis li. Le Sénat n'a pas ce droit. Ok. Mentnan, ann ale. E se poutèt sa, lapolis tou, lapolis trè jalouz, e antouka moun ki nan lapolis yo, lajistis, de, si w vle, de eksklizivite yo. E m dakò avèk yo. E konpayi prive, e konpayi prive yo, konpayi de sekirite prive yo? Wi, sa se autre chose. Men si w di se lapolis, pa egzanp, lè w di se polis kominal, polis kominal pa egziste. On majistra pa kapab rete l di l fè on polis. Qu'est-ce que ça veut dire? Menm si konstitisyon an prevwa sa? Konstitisyon an pa di sa. E polis minisipal yo? Non, pa gen polis minisipal. Li pa ladann tou? Pa gen sa nan konstitisyon an. Pa gen lapolis minisipal. Kapab, yo ka fè on lwa, wi, pou yo fè polis minisipal. Men poukisa yo pa vle? Si yo fè. M tande anpil majistra revandike sa. Ebyen, yo ta vle l. Men poukisa lapolis pa vle l? Si genyen 145 polis minisipal, la police nationale n'existe plus. Paske pral genyen on konfli pèmanan ant tout komisarya ki genyen nan chak vil yo e polis, avèk polis minisipal la. Bon, nou ta aprann kowabite pou on fwa. E, bon, ou pa gen pwoblèm avèk lame a, non, pa vre? Non, m pa gen pwoblèm avèk lame a an swa. Ou kontan ke l remobilize? Non, m pa kontan ke l remobilize. Mwen wè li remobilize, men mwen pa genyen on santiman ke se yon inisyativ nasyonal. Byen si, li konstitisyonèl, men li pa enplike moun ase. Wi. Ou bezwen sa? Ou bezwen enplike moun ladan? Oh, m te bezwen, oh, m bezwen sa. M bezwen, non, èske ou mwen bezwen sosyete a. Non, men nou di deja ke li konstitisyonèl. Sa vle di wi, li konstitisyonèl. Sa vle di ke ou pa bezwen konsilte moun ankò pou li. Oh, non, fò yo konsilte moun. Paske presizeman, vous savez, la notion de transparence, c'est la gestion moderne. Ou konn ki moun ki te nan jesyon modèn? Obama te nan jesyon modèn. Trump pa nan jesyon modèn. Ah, li te modèn tou, wi, nan sans pa l. Non, li, regardez ce qui se passe aujourd'hui. Li gen touch, li gen touch nan, se a kou de tweet ke la modernité de la transparence ki vle ke sosyete sivil la, li ba ou, la sosyete ba ou on manda. Men la sosyete pa fèmen je l. Donk fò w pèmèt sosyete a toujou gen dwa gade. Pa egzanp, mwen menm, je suis pour un audit du Sénat. Audit financier du Sénat de la République. Et moi, je suis pour que cet audit soit fait aussi sous les yeux de la presse. Ok, trè byen, m tande. Pa gen moun, pa gen yon gwoup moun ki genyen yon enstitisyon ki rele Sénat de la République, non. Pa gen yon gwoup moun ki gen yon enstitisyon ki rele la présidence, non. Ce sont des institutions nationales. Républicaines. Oui, voilà, merci. La chose du peuple. Se sa. Senatè, malerezman, nou oblije kanpe emisyon, men m p ap kapab kite w ale, paske m te pwomèt ou sa, san n pa pale de menas de boycott match Curaçao, Ayiti ansanm. Le 7, Ayiti pral jwe Curaçao, epi le 10, Curaçao ap vin isit. Nan Kit nou bat, kit nou pa bat, kit yo bat nou. Non, ale-retour. Ale-retour. Apre sa, nou gen pou nou jwe kont Costa Rica. Donk se le 7. Menm jan, ale-retour. Le 7 à Curaçao, à Willemstad, et le 10 à Port-au-Prince, Stade Sylvio Cator. Bon. Èske pwoblèm nan rezoud? Pwoblèm, li poko rezoud. 1000 goud. Li poko rezoud. Jiska prezan, federasyon an oblije kenbe 1000 goud li. Se 1000 goud, paske fò l antre nan depans li, et cetera. Men, il se trouve que nou nan yon veritab dikotomi. E pèp la p ap genyen 1000 goud la. Anpil moun p ap gen 1000 goud la. Èske Wendell Théodore pral nan match? Èske Richard Widmaier pral nan match, yo pral nan graden an? Èske ap genyen lòt moun ki prale nan, mwen sot wè Daniel Massin la, èske l pral peye 3000 goud ki nan tribin ofisyèl la? Se posib. Se posib. Mwen menm, mwen genyen, mwen tande, paske m al nan match chak dimanch nan stad lan, si m pa al Leyogàn, oubyen si m pa ale an pwovens al nan match, e piblik lan di li pa kapab peye 1000 goud lan. Alò, kesyon, poukisa federasyon oblije fikse l a 3000 goud, poukisa l oblije fikse l a 1000 goud? Parce que ça coûte de faire venir des joueurs de partout, de l'Europe, des États-Unis. Wi, men èske ou pa ta kapab mize sur la quantité? La quantité, malheureusement, nou poko gen stad 30 000 plas la. Wi, men se 10 000 moun. Non, ou pa ka pwofite mentnan sur la qualité osi. Ou pa ka pwofite e egzije ke se 1000 goud oubyen 3000 goud. Bon, egzije a, se tout moun gen yon pwodui e li mete yon pri sou li. Non, se paske gen anpil moun, mwen imajine ke gen anpil moun ki t ap renmen, ann tou senpleman imajine ke mesye yo fè ankò bèl figi nan match, nan premye match ale a. Anpil Ayisyen ki ka soti nan 9 depatman, 9 lòt depatman peyi an, kapab deside debake vin nan stad la, vin gade ti mesye yo k ap jwe pou sipòte yo. Men mentnan, lè w mete l nan pri sa, èske ou pa tou dekouraje, ou pa tou dekouraje yo? Non, men petèt ke... Paske pa gen lajan vre. Non, petèt ke, non, men gon bagay ki rive. Se sa k rive, wi. Nou, federasyon an pa kapab fè l pou pi piti. Paske l gon pakèt depans. Piblik lan pa gen kòb pou l peye l. Donk, ou vin nan yon dilèm. Se poutèt sa, mwen menm, mwen fè pwopozisyon sa a, ke antrepriz yo ta kap-, yè, m te avèk yon antrepriz ki di m ke la meilleure façon de procéder serait d'expliquer aux entreprises, aux hommes et femmes d'affaires, ke yo kapab achte biyè pou anplwaye yo. Men, donk, nòmalman, a konbyen kòb federasyon an, konbyen plas ou di nou ka pran, 10 000? Se 10 000 moun pou ki antre nan stad la lè gen match e FIFA. Donk, 10 000 moun a 10 000 goud. 10 000 moun a 1000 goud, sa fè 10 milyon de goud. 10 milyon de goud. Se poutèt sa mwen pwopoze ke senatè yo, mwen, kòm se la m ap travay, mwen pwopoze yon kotizasyon, mwen di 25 000 goud, mwen tou fè chèk pa m nan. E senatè Lambert bay 100 000 goud plis 500 dola ameriken. Senatè Francner Denius bay pa li. Senatè Beauplan montre m chèk la, li poko remèt mwen li. E senatè Augustin di mwen l ap la, etsetera. Gen plizyè senatè ki pwomèt ke y ap patisipe nòmalman pou nou ta ranmase 1 milyon de goud. Men li pa sanble ke n ap ranmase l. Antretan, mwen, je renouvelle mon appel auprès du secteur privé ke 3, 4, 5, 10 entrepreneurs, chambre de commerce, kotize, si yo kapab rasanble 4 milyon de goud, n ap kapab remèt federasyon an 5 milyon de goud. Nou bay federasyon an, nou peye mwatye biyè yo bay federasyon, anfen, pa mwatye, mwatye pri biyè yo. Èske ou mete yon, èske ou gen yon estrikti ke w mete sou pye, ke yo ka rele? Si yo fè une structure, si on monte une structure, ça veut dire que c'est un marathon ouvert, tout moun vini bay. Hier, j'ai rencontré, j'adore taquiner certains petits Goaviens, un membre de la noblesse petit goavienne, Maître Eugène Pierre-Louis, ki spontanéman di m ke, monchè, l ap kontribye a sa. Bon, l ap fè yon chèk, l ap remèt mwen li, e mwen menm chèk yo, m ap remèt yo bay federasyon an. Donk federasyon an, dès lors ke genyen yon kòb ki larjman, pa larjman, ki sifi pou genyen yon mas kritik de moun ki kapab ale nan stad la de deux façons. Oubyen paske 5 milyon de goud la al nan men federasyon an, asireman la federasyon an ap fikse match la pou 500 goud. Oubyen se nou bay nan katye popilè. autant de carte ke nou kapab peye pou 1000 goud la, si nou pa rive fè egzèsis 5 milyon goud la bay federasyon. M espere ke m ase klè pou sa. Èske, wi, men jodi an la, si yon moun bezwen kotize, si yon moun bezwen fè yon jès a la fédération, kisa pou l fè? Li mèt fè yon chèk, Fédération Haïtienne de Football, epi nan memo a, li mete soutien à match Haïti-Curaçao 10 septembre 2019. E federasyon an ap konsidere ke kòb sa a, se yon kòb li resevwa pou l kapab diminye pri match la. Sepandan, federasyon an p ap kapab diminye pri match la si se 200 000 goud li resevwa. Ok. Si se 250 000 goud li resevwa. Ok, men mentnan, lè moun nan fin fè chèk la, kote l pral remèt li? Federasyon an nan Ranch Kwadèboukè a. Non, ou pral mande moun nan twòp bagay pou. Li kapab. Senatè, ann antann nou. Non, nou pa ka fè sa. Moun nan ka gen de bòn volonte, men ou pa ka mande l pou l oblije al Kwadèboukè. Mwen menm, mwen se Zandolit Soumi. Bon, y ap jwenn mwen fasil nan 37 44 33 37. Epi, yo konnen nimewo telefòn sa a. Non, si gen anpil moun ki pral rele, ou ka pa ka jere volim nan. Men y ap jwenn, y ap depoze l pou mwen, y ap depoze l pou mwen nan biwo m nan Sena a. M sipoze ke ou gon sekretè. Gon resepsyon Sena a, epi m gen sekretè nan biwo a. Epi m gen sekretè nan biwo Sena a. Non, men se sa m di w, sekretè w pou bay nimewo sekretè la, pou moun yo rele li, epi pou l rankontre yo. Bon, byen ke Bisantnè a yon ti jan dwòl tou, genlè fò ta gen yon lòt biwo. Non, mais je vous assure que ça va bien se passer. Non, le contact, oui, ça va bien se passer. C'est les gens qui veulent vraiment contribuer. Paske mwen vle ensiste sou sa. Oh, oh, pardon, excusez-moi. Gon oditè ki di ke poukisa ou pa bay yon nimewo kont? Èske ou pa gen yon kont disponib pou sa? Non, non, nou pa gen yon kont pou disponib pou sa. Non, non, non. Si nou ouvè kont, sa vle di ke se yon bagay ki pral dire. Epi se, les gens ne réagissent pas de manière spontanée, les gens donnent directement. Men ale nan bank pou depoze, ou pa bezwen ale ankò, ou pa bezwen ale ankò nan bank. Yo kapab depoze, yo kapab depoze. Pa egzanp, ou ka fè virman. Wi, ou ka fè virman, se vre. Yo nik sinifye w sa. Men pa egzanp, yo kapab pase nan stad la, depoze l nan stad la tou. Son bagay ou pa bezwen, ou pa bezwen, senatè, èske gon moun nan stad la pou resevwa kòb la? Ou pa konn ki sèl pwoblèm ki genyen? Moun ki vle bay la, se li sèlman ki pwoblèm nan. Depi l bay li, kòb lan federasyon an ap jwenn li, y ap jwenn mwen pou yo remèt mwen li. Pa egzanp, maten an la, m pral chanje, m pral fè chanje 100 000 goud, pou m ka, m ap achte yon chèk de direksyon, 100 000 goud, au nom de la Fédération Haïtienne de Football, avèk kòb senatè Lambert bay la. Plis 500 dola, m ap chanje li an goud pou m kenbe reçu, donk, reçu. Bon, sa deja fè près de 150 000 goud. Wi, wi, on avance, on avance un peu, on avance un peu. Non, bon, antouka. E nou pa gen pale de pwojè a. L ap avanse, pwojè konstriksyon sa? L ap avanse, d'autant plus que Fédération Haïtienne de Football, ou konnen se au Ranch de la Croix des Bouquets ke yo ye, yo okipe 6 hectares seulement, alors que c'est une propriété de 36 hectares. Donk, gen 30 ekta, nou bezwen 24 ekta minimòm pou nou kapab fè yon stad 30 000 plas, pou nou pa genyen pwoblèm de plas, pou nou pa genyen pwoblèm se pa nou y ap fè, ki fè ke FIFA kite nou òganize match nan stad Sylvio Cator, paske stad la pa an eta pou sa. E nou ap donk anvizaje tou, an plis de de lòt, on teren ki Kwadèboukè, on teren ki Gantye e teren Kwadèboukè, Ranch Kwadèboukè a, sou 30 ekta posib, n ap avanse anpil sou kesyon pwopriyete a, k ap kapab nou nan dokiman de pwojè a pou nou remèt li a yon sitwayen tankou Wendell Théodore, epi ki gade, epi l di ke, a, men pwojè sa a se yon bèl pwojè, epi ou vann 5 ekta nan 1000 ekta ke w genyen nan Sidès lan, epi ou fè stad la kado kòm sa. Poko janm gen tit gran ton. Senatè, mèsi enfiniman ou te mete w disponib pou nou. Alò, fò m di piblik la k ap swiv nou la, li toujou trè difisil pou resevwa un habitué du micro, un homme de micro. Parce qu'il parle, il parle, il parle, il parle. Non, li entimide w tou. Merci. Je pensais que j'inspirais confiance. Ah, mais bien sûr, vous inspirez confiance. Et, en tout cas, je souhaite toujours inspirer confiance. Étant donné que nous sommes de la même famille, l'on se comprend beaucoup plus facilement que si c'est l'autre monde que m t ap resevwa. Merci beaucoup. Merci. Allez, bonne chance. Merci, j'en ai grand besoin. Nous tous, nous en avons grand besoin. Et à bientôt. À bientôt. Vous avez suivi, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télémétropole. Le sénateur Patrice Dumont est.